bonswa, bonjou, depandamman de lè nou pral tande emisyon sa. Mwen kontan rantre lakay nou ankò yon nouvèl fwa. Nou konn non m deja, se Edwidge. E se emisyon sa se oryantasyon. Kisa nou pote pou ou jodi a? Nou vin pale ansanm avè w sou kòman pou konfòme w, kòman pou w aksepte sitiyasyon yo e pou soti ladan l. Paske si w pa aksepte l, ou p ap ka soti ladan l. Pou soti ladan l, fò w konn sa w ap viv la. Otomatikman ou pa konn kisa w ap viv, ou p ap ka soti ladan l. Kisa nou genyen kòm pwoblèm? Nou gen pwoblèm politik, enstabilite, nou gen pwoblèm ensekirite, nou gen pwoblèm lavi chè. Wi, nou konnen yo. Otomatikman ou aksepte l, ou konprann li, kounye a nou pral soti ladan l. Nou pral goumen, nou pral bat tèt nou pou nou kite l. Paske ban m di nou yon bagay, peyi a se yon andwa li ye wi. Peyi a se pa yon moun li ye. Li se yon andwa, se nou k abite ladan l, se nou k ap panse pou li, se nou k pou fè l bèl, se nou k pou fè l reyone, se nou k pou fè moun anvi vin ladan l, touris anvi vizite l. Men otomatikman nou pa vote moun ki konpetan, ki pou mete nou sou ray, pou nou jwenn sa n ap chèche. Nou p ap, n ap toujou ap kouri agoch adwat. N ap toujou sonje m di nou, peyi kote nou prale yo, se pèp la ki konstwi l. Kisa ki baz yon peyi devlope? Se disiplin. Nou menm nou pa gen disiplin. Ayisyen pa disipline. Men pwoblèm Ayisyen, men sa k ap kraze Ayisyen, se endisiplin. Tande, nou disipline nan lòt peyi, nou pa disipline nan peyi pa nou. Poukisa lè nou nan peyi pa nou, nou pa disipline? Ann pran egzanp. Yo di nou, nan rive Ozetazini, nou konnen fatra nou dwe jete l nan poubèl. Nou p ap jete fatra atè, paske n konnen y ap voye n tounen nan peyi nou. Pou ki rezon? Piske yo konnen y ap voye n tounen nan peyi nou, nou p ap jete fatra atè. Ebyen, se menm jan an, nou sipoze konnen, ann Ayiti, nou pa dwe jete fatra atè. Menm jan lè nou rive Ozetazini, nou konn se nan poubèl pou n jete l la, nou sipoze jete fatra kote pou n jete fatra. Nou pa jete fatra devan pòt moun, nou pa jete fatra nan rikwen. Toutotan nou pa disipline tèt nou, n ap toujou rele pou peyi a, wi. Pandansetan peyi a li menm, li pa konn anyen, se nou menm k ap mennen l, se nou k ap dirije l. N ap toujou rele pou li, n ap toujou di konsa peyi pa bon, n ap kouri, nou prale, nou pral agoch, nou pral adwat, nou pral di, nou t ap. Pandan, ban m pran ti egzanp tou piti avè nou. Nou pa pral pi lwen. Ou wè la, Sendomeng? Kite nou ta al Sendomeng. Ok? Nou ta al Sendomeng. Prezidan Sendomeng ta di, bon, ban m Ayiti, tout Ayisyen travèse Sendomeng. W ap wè nan 3 mwa, Ayiti ap transfòme tankou Sendomeng. Epi, nan yon semèn, Sendomeng ap kraze menm jan ak Ayiti. Men sèl sa n bezwen konnen. Se kon, nou konn sa n bezwen, konsyans. Ou wè otomatikman nou gen konsyans, n ap konprann ke se pa peyi a k pwoblèm nan, men se nou k pwoblèm nan. Dakò? Kan nou pran konsyans ke se nou k pwoblèm peyi a, n ap wè tout bagay nèt mache sur les roulettes. Paske lè sa n ap konnen, men sa pou m fè, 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 men kòman pou m konpòte, men kòman pou m mache, men kòman pou m fè. M vle viv nan peyi ki bon, yon peyi m ka viv, m ka rale yon souf, m ka respire. Paske pa gen yon peyi ki pa gen pwoblèm. Tout peyi gen pwoblèm pa yo. Yo pa mete l menm jan sou rezo sosyo avèk jan nou menm n ap fè l. Paske anpil Ayisyen se atravè rezo sosyo a yo fè kòb pou yo viv. Yo vann imaj ki vye imaj la pou yo ka rale fè vi. Ok? Yo fè vi, yo fè vye, yo bay vye imaj. Men pandansetan nan lòt peyi a, lè gen yon bagay mal ki pase, pèp la kenbe l pou li, li jere l ant yo menm. Men pandansetan, nan nou menm Ayisyen, nou vann vye imaj. Ki vle di nou gen yon pakèt pwoblèm. Se pou nou chanje mantalite nou. Fò nou chanje jan nou panse. avan pou nou jwenn yon solisyon pou peyi Dayiti. Ebyen, m te kontan ansanm avè nou fè ti pale sa. Yon lòt fwa ankò, nou gen pou n rejwenn. M espere nou anfòm. Ebyen, ok, dakò.